Bienvenue sur la chaîne AIVRC TV, j'espère que tu vas bien. Aujourd'hui, nous allons te parler de Pira Finance, ce nouveau DEX bientôt sur Base. Ce qui est intéressant avec ce projet, mesdames et messieurs, c'est qu'il n'y aura pas de launchpad, il n'y aura pas de vente du token. La seule façon de gagner ce token, c'est de participer à leur airdrop, qui ne coûte d'ailleurs pas grand-chose. Ben, si tu veux savoir plus de détails, ne quitte pas, car nous allons te montrer exactement comment avoir le token gratos. AIVRC TV, se pa yon senp chanèl YouTube, se tout yon pwojè kote ke nou pale w de metaverse, blockchain, Web 3.0, NFT, trading, stock market, e nou montre w kòman pou w envesti nan tout kategori sa yo. Donk, si w ta renmen gen plis detay, rete gade videyo sa jiska lafen. Salut guys, nou sou paj Pira Finance la, yon gwo bout tonton DEX ki pral lanse sou Base nan dènye trimès 2023. Yo pap fè launchpad, yo pap vann token nan. Yon sèl fason pou kapab genyen token nan, fò w patisipe nan airdrop la. Pou kapab genyen token nan, se lè ou mint sou Pira Finance epi w ap genyen token nan. Gen 450 Pira la, paske nou mint 2 fwa deja. La nou gen 20 jeton, kote ke gen 2 moun ki enskri sou link pa nou an. W ap gen pou konekte wallet ou, donk fò wallet ou deja konfigire an Base. Ou ka vini sou bridge la, w ap ka bridge, kote ke w ap ka pase de Ethereum mainnet a Base. Lè nou desann pi ba, depi w fin konekte wallet ou, w ap gen yon link la. W ap kapab pataje link ou an ansanm avèk lòt moun. Premye jou, w ap gen pou mint, m kwè yo ap touche yon ti pousyè Ethereum sou Base, y ap ba w 50 Pira. Anwo 7 jou, w ap vini la ankò, w ap klike mint. Donk, y ap touche yon ti pousyè Ethereum. Epi, bouton claim nan ap vin ble, l ap aktive, epi w ap klike sou li, epi w ap wè kantite Pira token nan monte la apre kèlke segonn. Apre sa, anwo 30 jou, w ap gen pou vini la, w ap mint, y ap touche apeprè 22 oubyen 28 dola Ethereum, epi y ap ba w 2000 Pira token. Anwo 60 jou, w ap klike mint la ankò, bouton claim nan ap aktive, y ap touche kèlke pousyè d'Ethereum, y ap ba w 5000 Pira. Lòt fason ou kapab genyen Pira token nan, ou kapab ajoute likidite nan pool la, pou yo kapab gen likidite pou tranzaksyon yo ka fèt. Chak fwa w ajoute likidite sa yo, donk, likidite ou pral ajoute a, sa vle di ou pral met lajan, men yo p ap pran lajan an, men y ap kite l la pou yo fè echanj pou ka gen tranzaksyon ki fèt sou platfòm nan. Men, y ap fè w kado, pa egzanp, 1800 Pira token pou kantite likidite sa ke w ap ajoute. Lè w ajoute lòt likidite, y ap fè w kado 5000 Pira token la. Epi, ou kapab envite zanmi. Donk, l ap gen yon 4 pousan, kote ke y ap ba w 20 Pira token pa envite. La, nan 24 è leaderboard la, sa vle di pandan 24 è, pa egzanp, wallet sa, se li ki fè plis token, li fè 450 Pira token pou jounen an. Apre sa, nou gen wallet sa ki fè 90 Pira token, paske li gen moun ki enskri sou link pa li a, pandansetan li poko fè okenn aksyon. Donk, nou wè Pira token nan trè cool. Ou poko fè okenn aksyon, ou pataje link ou, yo ba w Pira token nan. Chak jou, yo ba w yon rezime de 10 moun ki gen Pira token nan pou jounen an. Ou kapab vini la ou klike pou al follow yo sou Twitter, ou rejwenn yo sou Discord, ou rejwenn Miwa Pira Finance, ou rejwenn Zealy. Pa egzanp, lè w rejwenn yo sou Zealy, i gen fason ou kapab fè Pira token nan gratitman toujou. Pa enkyete w, n ap mete tout lyen sa yo an deskripsyon nan videyo a. Si nou vin sou paj Miwa Pira Finance la, yo eksplike nou de fon an konb plan rekonpans Pira token nan. Gen 360 milyon Pira ke y ap bay nan airdrop la, yon total de 12 pousan de tout token nan. Men Pira token nan, yo p ap vann li, ap gen 60 pousan k ap rezève pou pwogram ensentiv la kote ke y ap kontinye bay tout holder yo Pira token nan. Donk, team nan ap rete sèlman avèk 2% nan token yo. Donk, si n ap gade la, se lè ou mint NFT yo fè w kado token nan. Premye jou se 50 Pira, anwo 7 jou se 400 Pira, anwo 30 jou se 2000 Pira, epi apati de 60 jou se 5000 Pira. Donk, premye semèn nan, depi w mint, si w mint chak jou, y ap ba w 50 Pira pa jou. Anwo setyèm jou a, depi w mint, chak fwa w mint, y ap ba w 400 Pira. Apati de 30 jou, depi w mint, chak fwa w mint, y ap ba w 2000 Pira. Donk, se konsa, epi apati de 60 jou, chak fwa w mint, y ap ba w 5000 Pira. Se sèl konsa ou kapab jwenn Pira token. Si w te deja mint pandan jounen an, ou pa ka mint ankò. Donk, se yon sèl fwa ou ka mint pa jou. A, men kote yo di w, use Pira Dex to earn Pira. Donk, itilize Pira Dex la, yo kap fè w kado Pira. Pa egzanp, si w mete likidite pou 1000 dola, y ap ba w 300 Pira. Ou mete likidite pou 5000 dola, y ap ba w 1800 Pira. Ou mete likidite pou 10 000 dola, y ap ba w 5000 Pira. Donk, likidite sa w mete a, ou pa oblije kite l. Ou ka mete l, y ap ba w kondisyon an, ou ka retire likidite a. Y ap gentan sèvi avè l pou fè echanj, epi apre w retire likidite a. Ou gentan fè Pira token nan. Donk, sa se pwogram referral la. Dyagram sa montre kòman w ap booste kantite Pira token w ap fè apati de link envitasyon w. An rezime, Pira Finance se yon gwo bout tonton DEX k ap konstwi sou Base ki gen pou soti nan dènye trimès 2023 la. Donk, yo p ap vann token nan. Sèl fason pou kapab vin holder nan token nan, fò w patisipe pou kapab mint pou genyen token nan. E anplis patisipe nan pwogram de referral. Al swiv yo sou Zealy, gen lòt fason ou kapab fè Pira token nan gratit, san w pa menm bezwen mint. Se tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou. Pa bliye abòne chanèl la, pataje, like, kite yon kòmantè si posib, e nou t ap trè byen kontan. A trè byento pou yon lòt videyo. Pa ezite kontakte nou. Lyen Patreon nou an deskripsyon anba videyo a. Si w ta renmen antre an kontak avèk nou, w ap jwenn email Ayiverse an deskripsyon anba videyo a. E si w ta renmen pran coaching ansanm avèk yon pèsonèl nan Ayiverse, w ap jwenn lyen Ayiverse Coaching an deskripsyon anba videyo a. E sa ki pi fasil, ou kapab kite yon kòmantè epi kite email ou, nou menm n ap kontakte ou. Pa ezite abòne, like e pataje videyo a, nou t ap trè byen kontan.